Bonjou e bonswa mes frères et sœurs dans le Seigneur. Sa depan de lè ke ou pral resevwa videyo a. E ti bout videyo sa. Nou salye ou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Mèt nou, wa nou, chèf nou, k ap renye nan lavi nou pou tout tan. E non pa m se Frè Imones Evanjelis. Kote ke le Senyè, le Sentespri ta pale nan kè nou pou nou te kapab e fè yon eklèsisman de yon sijè ki trè enpòtan nou jwenn nan Matye 23, apati de vèsè 6 la, 7 a 8 a 10 la. E byen antandi ke ou tande mesaj sa deja, men li enpòtan pou ka tande ti bout limyè sa ke n ap pote sou li. Kote ke le Senyè moutre nou vrèman, li ouvri zye nou, li moutre nou kòman e viris sa li menm l ap kraze legliz e mè frè e sè. E sijè sa ke nou vle pale sou li a, nou jwenn nan Matye 23 vèsè 6 a 9 a 10 la, kote ke n ap pale de yon sijè ki pale e de pè espirityèl e pè natirèl. Gen diferans antre pè espirityèl, antre pè natirèl. M te ka di pè fizik, paske Bondye li menm li konnen nou gen yon papa fizikman. Men, nan Matye 23, e vèsè 6 a 9 a kontinye a 10 la, kote ke Jezi Kris li t ap ansenye disip yo, li t ap moutre yo kòman nan mitan yo pa sipoze gen ògèy, nan mitan yo dwe gen imilite, kèlkeswa plas, kèlkeswa nivo yonn ta twouve li ye, li dwe toujou itilize fwi de imilite. Men jodi a lè n gade andan legliz yo, nou pa jwenn sa, nou pa jwenn fwi sa ki vle di imilite. Men Bondye li menm ki gen tout pouvwa, Bondye ki tou pwisan an, Bondye ki k ap renye pou tout tan, li moutre nou kòman lakay li, li gen sa ki rele imilite. Kòman imilite te manifeste, se pa mwayen lè Jezi Kris te vin mouri pou nou menm. Mè frè e sè, kisa m wè jodi a nan legliz yo? Jodi a m wè depi moun nan pastè, li wè nan yon nivo, li wè l gen yon ran sosyal. Epi tout fidèl, li asèpte pou tout fidèl ap rele l pè espirityèl papa. Non. Nan Matye 23, vèsè 6 a 9, Jezi Kris entèdi sa. Jezi Kris ap pale, li di nan Matye 23, vèsè 9, e mè frè e sè, li di yo, vèsè 6, m ap li vèsè 7. Yo renmen pou moun di yo bonjou jouk atè, lè yo sou plas biblik, pou moun rele yo mèt, mèt. Vèsè 8, men nou menm, pa fè moun rele nou mèt. Se sa Kris di, li di pa fè moun rele nou mèt. L ap pale ak legliz la, l ap pale espirityèlman. Pa fè moun rele nou mèt, pa asèpte moun rele nou senyè, mèt. Kèlkeswa nivo, kèlkeswa ran sosyal ou, mè frè e sè. Enhen, li di w paske se yon sèl mèt nou genyen, apa sa, nou tout se frè. Vèsè 9, pa rele pèsonn sou latè papa, paske nou gen yon sèl papa a ki nan syèl la. Bondye di, Jezi Kris di, pa rele pèsonn sou papa. Avèk kiyès l ap pale? Jezi Kris ap pale avèk legliz la. Li t ap pale avèk disip la paske la li montre w Kris t ap ansenye disip yo e l t ap denonse Farizyen yo. E sa ke ou jwenn nan Matye 23. A vle di ke nan mitan nou, kèlkeswa nivo yonn ta ye, li pa asèpte pran glwa, li pa gen dwa pou l asèpte pou l pran glwa Bondye. A vle di, lè Kris di pa dakò, piga pèsonn rele moun e papa, l ap pale espirityèlman. A vle di, gen diferant antre pè espirityèl. Nou gen yon sèl pè espirityèl, ki vle di Bondye papa nou. Nou gen yon pè natirèl, fizik, ki se papa nou ki sou latè a. La, Bondye pa di pou nou pa rele moun sa yo papa. Mè frè e sè. A vle di, ou menm k ap rele pastè a papa, ou peche, e pastè a tou k ap resevwa glwa Bondye a, li menm li peche. Sa vle di ke ou vin nan menm sak avèk pastè a. Sa vle di glwa sa se papa, se pou Bondye glwa sa ye. Se Bondye sèlman nou ka rele, nou ka rele pè espirityèl. Men nou pa ka rele, nou pa ka rele yon pastè espirityèl. Paske Jezi Kris di la, apa sa nou tout se frè. Kèlkeswa nivo pastè a ye legliz la, pastè a son frè li ye. Kèlkeswa nivo predikatè a swa evanjelis la, son frè li ye. Jodi a nèg yo, yo pa dakò frè a, yo plis dakò tit la. Se vre, ou ka pastè men ou pa frè. Ou ka evanjelis men ou pa frè. Paske lè w di, lè w di frè a, frè a li pi gwo ke tit pastè a. Frè a pi gwo ke tit evanjelis la. Frè a pi gwo ke tit de pwofèt la. Men jodi a, tèlman nèg yo, se pa Bondye k ba yo tit la, men yo al achte tit la nan teyolojyen, e sa k fè yo asèpte pou y ap pran glwa Bondye. Jezi Kris defann, Jezi Kris defèt sa, Labib kondane sa pou nou pa gen, nou pa gen pè espirityèl sou latè, nou pa gen pèsonn moun pou nou rele papa espirityèl. Nou gen yon sèl papa espirityèl ki se Bondye, se Bondye sèlman ki papa nou espirityèl, paske Kris ap pale espirityèlman. Lè w di oh, moun nan li se pè espirityèl ou non, pastè a pa gen dwa pou pran glwa Bondye. Mesye sispann pran glwa Bondye. Se pou nou detri ògèy sa, sa son ògèy li ye pou nap pran glwa Bondye, pou nap chache atansyon. Jezi, gade apot Pyè ki te, apot Pyè ki resevwa kle, ki resevwa kle legliz la. M poko wè kote, m poko wè nan labib kote ke legliz la tap rele Pyè pa pè espirityèl. Nou dwe, alèz ou menm kap rele pastè papa, ou nan menm sak avèk pastè a. Daprè labib, daprè 1 Tesalonik chapitre 5 vèsè 12, ou dwe respekte pastè a, ou dwe gen respè pou pastè a, e ou dwe, ou gen anpil, ou dwe pastè anpil konsiderasyon, e ou dwe renmen pastè a antanke bèje ou, paske li di la se poutèt travay ke l ap fè a nou dwe respekte l. 1 Pyè chapitre 5 vèsè 5, ou dwe soumèt a pastè a, ou dwe obeyi avèk sa pastè a ap di w fè, paske pastè a li gen kont a rann ou. Men, ou pa gen dwa pou w ap rele pastè a papa, daprè labib, paske bib la di nou gon sèl pè ki se papa nou ki nan syèl la. Pa gon kesyon de pè espirityèl. Pè espirityèl la se sèlman Bondye ke li ye. Gen pastè ki di oh, èske nou pa gen papa sou latè? Non. Papa sou latè a, nou ka rele, nou konnen nou gen papa sou latè. Gen pastè ki di konsa oh, afè ke èske nou pa gen monseyè, pa gen pè. Sa se bagay satan, sa se bagay satan. Nou nan katolik. Ou konprann? Men andan legliz la, Kris ap mande imilite, mesye. Mesye nou twò wo, mesye pastè yo. Sispann pran glwa Bondye. Ou konprann? Kèlkeswa, depi se Bondye k rele w, kèlkeswa nivo, kèlkeswa ran sosyal ou, ou dwe toujou gen imilite lakay ou. Ou dwe toujou kiltive l. Men jodi a, depi nèg la gon ti gras andan l, li kite ògèy derasine l. Anpil nèg jodi a pèdi gras Bondye, mesaj yo fini, sa k fè sa? Yo pèdi gras Bondye, ògèy manje sa, yo pran twòp glwa Bondye. Yon fidèl k ap rele pastè l papa, li peche. Paske Kris di, Kris di piga, Kris met yon piga la, e Kris met yon piga pou moun k ap resevwa glwa Bondye a. Sa vle di, pastè a pran glwa Bondye. Kèlkeswa nivo pastè a ye anndan legliz la, li se yon frè. Kèlkeswa ran sosyal li, li se yon frè. Nou tout se frè, kèlkeswa nivo li ye a. E Kris pral di la, nan vèsè 11 lan, moun ki pi gran nèg la, se moun k ap, se moun ki pi gran nèg nan mitan nou an, se moun k ap sèvi nou, se moun k ap sèvi nou an. Sa vle di moun ki pi gran nèg la, li dwe esklav nou. Pou moutre ke, kèlkeswa nivo yon pastè, kèlkeswa ran sosyal li, li dwe toujou gen imilite. Sispann pran glwa Bondye. Pa gon kesyon de pè espirityèl. Pè espirityèl la se sèlman Bondye ke nou genyen kòm papa nou espirityèl. Men pastè a pa gen dwa pou ap pran glwa Bondye pou l di w se papa pou ap rele l. Ou dwe respekte pastè a. Ou dwe pastè a plis konsiderasyon. Ou dwe ni respè, ou dwe renmen pastè a, ou dwe apresye l poutèt travay l ap fè a, daprè 1 Tesalonik chapitre 5 vèsè 12, 1 Pyè chapitre 5 vèsè 5, ou dwe obeyi avè sa pastè a ap di w fè, paske l konnen, paske li gen kont a rann pou nanm ou, e si w pèdi, li gen kont a rann ou, paske se poutèt sa, yon pastè gen obligasyon pou l di, pou l preche legliz la laverite, paske l gen kont a rann pou nanm sa yo. Kèlkeswa moun ki pèdi, pastè a pa di laverite, pastè a gen kont a rann pou sa. Sa vle di, li enpòtan pou soumèt a sa pastè ap di w. Men, kèlkeswa nivo li ye a, ou pa gen dwa pou ap rele pastè a papa. E sa l di, pè espirit, kisa pale espirityèlman? Men gen ou ta ka di, oh, moun nan se pè espirityèl, non. Pè espirityèl la, li rele Bondye, e sa Bib la di, pa rele pèsonn moun sou papa, pa rele pèsonn sou latè papa. Nou gen yon sèl papa, se sèlman Bondye, se nan syèl la li ye. Jodi a, nenpòt ti nouvo moun nan legliz la, nenpòt ti ran ke l genyen, li kite ògèy pran pou l ap pran glwa Bondye, pou l ap chache atansyon. Epi mwen apòt yo pa t janm nan sit nan, pa t janm nan sa. W ap wè nenpòt sa apòt yo fè, yo di tout glwa pou Bondye. Jodi a nèg yo pran glwa Bondye, paske yo kite ògèy ap mennen yo. Tout sa fè se pou fè moun wè. E se sa Kris t ap detwi nan Farizyen yo. Jodi a, yo fè kwazad se pou fè moun wè. Tout sa fè se pou fè moun wè. Sa k pi mal ankò, yo met yon radyo sou tèt yon legliz ki fè ke jodi a, yo kòz ke yo tonbe nan rakèt. Anpil nèg jodi a pèdi gras Bondye aprè sa, yo pran radyo met sou tèt legliz, epi kon fini ankò, chita ap mande, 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 epi kon fini avèk Dye, yo vin arive pèdi gras Bondye, yo vin tonbe nan rakèt. Kounye a yo vin pa ka preche levanjil la ankò, kounye a yo vin ap preche nan sans moun. Mesye, nou pral rele yo nan jou sa. E pa de nèg jodi a k ap bay tèt yo non bishop, non reveran, non pè espirityèl ki pral kriye nan jou sa paske se ògèy ki t ap mennen yo. Gen anpil legliz vrèman k bati, men yo bati sou ògèy. Paske sa, tout sa ap fè se pou fè moun wè, pou ap pran glwa Bondye, pou ap pran lwanj ki pou Bondye a. Nou pral peye sa yo dènye jou a. Paske nou pral di, Mèt, se sou non m t ap chache demon. Se sou non m ke m t ap geri maladi. Se sou non ke m t ap fè tout bagay. Kris pral di nou deyò chen pa t konnen nou paske nou t ap pran glwa Bondye. Jodi a nenpòt ti ran nèg la genyen depi l kon ti nouvo, li wè ke li twò wo pou l pale ak yon ti frè k pi ba pase l. Jodi a ou pran gen anpil nèg jodi a, depi yo wè yo gen 2, 3, 4 mil moun k ap gade yo, yo vin wè ke yo vin yon kontni, yo vin yon nivo, yo twò wo, epi yon lòt ki pi ba pa kanmarad yo. Tout sa se ògèy anpil legliz jodi a ap dirije, men se ògèy k ap dirije yo. Sa fè sa yo ap pran glwa Bondye. Nou gon sèl papa ki se Bondye. Men Kris di pa rele pèsonn moun sou latè papa. L ap pale ak legliz la, anndan legliz la, nan mitan nou pa sipoze gen moun ki twò wo. Okontrè moun ki wo a li merite desann paske li di moun ki pi gran nan mitan nou an se moun k ap sèvi nou an. Paske poutèt sa, yon pastè pa ka byen viv epi pou legliz la pòv, pou gen moun ki nan nesesite, gen moun ki grangou, ki pa ka peye kay, epi jwenn mwayen l ap ranmase nan men pèp la pou l ap regle byen prive l. Paske Kris di, moun ki pi gran nèg la, se moun ki esklav nou. Nou gen yon sèl papa. E nou gen yon sèl chèf, ki se Kris la. Ebyen, ke Bondye beni w. Bondye beni w pou m ki pral eseye videyo sa, k pral konprann. Ou menm k ap rele moun papa, k ap rele pastè papa, pè espirityèl. Ou nan menm sak ak pastè k ap pran glwa Bondye a. Paske Kris di, Kris met yon piga la. Ke Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Se te vye frè w evanjelis Emonès. Ministè de la réalité de l'évangile ki t ap fè mesaj la pase a le mond antye, a chak pastè jodi a k ap pran glwa Bondye legliz, k ap pran glwa Bondye, k ap fè moun rele yo papa, k ap fè moun prèske, ki prèske fè moun e prèske met ajenou nan pye yo. Men yo, mesye nou twò wo! Li lè pou nou repanti nou twò wo. Li gen anpil nan nou Kris pral voye manje zèb nan raje avan nou mouri. Se nou t ap pran glwa Bondye. Ke Bondye beni nou.